M se zanmi w. Se sa sèlman m vle w konnen. M renmen w anpil. Non, gade, Ti Amou m pa chanje Non, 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 pou ou. Tande, amou m pa chanje pou ou. But please, bro, please, bro. Tande. M ap pwoteje w. Gè pou gen rezon an. Non, tande, tande, tande. Gè pou gen rezon an, ou pa ka genyen m ni. Ok. Ou konn poutèt kisa? Paske, tande, non, tande, tande, tande sa m pral di w la. Gè pou gen rezon an, ou pa ka genyen m ni. Ou konn poukisa, cheri? Vous écoutez Matin Débat. M pa t fè w anyen. M pa t fè w anyen. Jiskaprezan, m ap ret tann kout fil la. Jiskaprezan. Kout fil padon, wi, Kout fil la. Non, pa padon an. Kout fil Joe. Sa k pase nou la? Kote nou rive la? E sa m t ap tann. Guys, m oblije al nan repetisyon, m ale. Guys, mèsi anpil. Kenbe la, kenbe la. Bon bagay, bon bagay. Ann ale, Bicha. Bon, ann ale. M ap tou presize pou Ti Joe, paske lè m t ap gade videyo li menm avèk Roody Roodboy la, m tande gon pati ki di ke gon seri de atis menm nan lanmò yo, m p ap janm pale avè yo. La ankò, se sèt enkoyerans ke m pa dakò avè l. E sa k fè lè m di w, lè m avèk Jovenel, jiska sa mò, je suis avec lui. M toujou prè m mache avèk tout moun, ki pwoblèm m gen avèk Ti Joe? M pa wè w mande jistis pou li. Le samedi se diri, le samedi se mayi moulen. M pa wè w ap mande, m wè Ti Pay, Ti Pay sou tèt on cha la. Li fè on mizik, mande jistis pou Jovenel. Li fè mizik, li sou tèt cha menm, li pase devan radyo a la, jistis pou Jovenel. Epi m pa tande w mande anyen non. Non, ekout, ou konn poukisa ke m pa antre nan bagay mande jistis pou Jovenel? Paske m wè ke nan moman sa la, se preche dans le désert. Paske m ap chache konnen kisa k ap fèt pou ba jistis vre. M gen bon sans. Pèp la gen bon sans tou. M poko wè l. Poukisa m ap bay tèt mwen manti la? Ok? Ann ale. M pa t janm pati. M te gen 3 wout ke m te konn fè. Lakay mwen, Palè Nasyonal, nan biwo mwen, lakay Jovenel. Mwen menm avèk 4 lòt atis ke m p ap lonmen non yo la. Afè 1. Dezyèmman, wi m te pale nan Zenith vre aprè reyinyon an te fin fèt. Men, èske m te janm Èske w te pale kont Jovenel? Kont, jamè de la vi, monchè. Ou te chanbade sistèm nan nèt. M ta pito mouri, monchè. M di kraze sistèm nan. Menm jan m t ap di l anndan tout reyinyon, menm jan m te di Jovenel fòk sistèm nan kraze. E m te byen presize avèk nèg yo ke Jovenel ba nèg yo 90 pousan. Nan pouvwa. Ok. Ke Jovenel vin di 95 pousan li menm. Pou l te ka genyen batay la nèt. Sa vle di ke m te, ou pa bay klòch, w ap di trè byen. Ok. Sa vle di m t ap pran nòt. Ok. E gon bagay ki pase. Bon, sa se pa Ti Joe, paske Ti Joe est un ami. Li konn sa deja. Ou sa tout sa w tande a la, sè a la, n ap ansanm. M klè. Se yon fason pou moun yo pa panse nou gon pwoblèm ant mwen menm e Ti Joe. Men il faut que nou mete les points sur les i. Gon bagay ki trè danjere. Ti Joe pa t ladan l, men m konn moun nan ki fè l la. Gon nèg Santiago ki gon biznis Santiago. Ki pran nimewo plak machin Ricky Juste, pandan ke n al nan yon reyinyon nan Palè Nasyonal avèk Jovenel, ki bay plak machin nan, ki di konsa plak machin sa, li pa di se Ricky non, plak machin sa sot pran yon kòb, yon gwo anvlòp jòn, pou kraze manifestasyon atis yo pral fè. Ah bon? Yeah. Se ki nèg sa? On moun ki gon biznis Santiago. Se ki nèg sa? Se ki moun? Se ki moun? Bicha, fò Bicha bay kèk Ah, moun nan maten deba, Bicha, monchè. Vin dwat. Ok. Èske se restoran ou genyen? Ti Joe pale klè. Wè Ti Joe pale klè, ou menm pase akote. Ou konprann sa m vle di w la? Èske se restoran moun nan genyen? Non, m pa nan bagay lamanjay. Fò Bicha ban Ok. Non, men lè w di lamanjay pou Bèto. M pa konn anyen. Èske se Non, non, men poukwa m pa ka Bèto t ap fè sa? Bèto pa osi pla. Sa ta fè m desi anpil. Non, men se pla l ap vann. Eben, se pla l ap vann, ce serait trop plat. Ok? Donk, se pa lamanjay. E petèt. Se Bèto ki genyen. Ah bon, petèt. Petèt. Se Bèto ki genyen, bèl plezi. M te pale nan Zenith, se vre, men m pa t ap janm. Gade, e Jovenel konn sa, dayè, Zenith gen tep la. M di ke m bezwen yon chanbardeman total. Paske m te gentan fin pale avèk Jovenel, m di konsa, ba nèg yo tout pouvwa yo. Ok? Bref. Kounye la. Bèto bezwen pale. Bèto? Sa Bèto pral di? Li pral bay graten manje yo? Gade, le plus grand problème ke moun yo genyen avèk Ti Joe, mon frère, paske pa bliye, ou wè tout pale l ap pale la, m ap tann pou l di l p ap nan I love you Ann 3. Pou m tou revoke l. Li pa fè erè a. Ah, se ou k ap revoke li? Li konnen kòb la pwès. Bon, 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 tande Ti Joe di bagay la, donk kòm bagay la, Bicha Gout ti bagay. Bon, li pale yon afè de lajan. E lè kòb bay sesi, sela, bay sa yo. Ou mande 5000 epi ou pran 2000. Ou pran 2000. Paske ou tou ou pa anba tab w ap fè. E mwen k ap bay djòb la, se vre. Se vre? M pa ka bay manti. Ou pa ka bay manti. Non, non. Bicha dakò l fè Non, non, non. M ap ba w djòb, gade, m ap ba w djòb fò w ban m ti pa m nan back. Ou klè sou sa. Non, m klè sou sa, donk. Bon, 5000 dola. Ban m de bak. Louko, m rele w m ba konpayi w non djòb, dan fò w ban m pa m nan. Lontan m pa t konsa nan, kounye a m vin mean business. Ou mean sou sa, ou mean sou sa. Yeah, yeah. Sa se vre. Yo gon jan yo rele yo a krèk. An gwo, e pi gwo konsèy ke m ap ba Ti Joe, fò m di w se yon bon moun, m zanmi avè l, sa fè lontan. Misye pa nye sa. Men sa ki fè l mal, se lapèl, li estime ke ou gen telefòn li. Non, e la k gen pwoblèm nan. Sa m te di nan entèvyou a, afè pou m te mande kiyès k ap finanse epi konbyen kòb ki bay la, se paske m te deja di l nan reyinyon an. Kino genyen kamera ki te sou tèt nou, imaj yo la, li ka al regade ankò, m pa ka bay manti. Ok, lè m ap vin la, madanm mwen di m fò m koyeran, m pa ka trayi madanm mwen, fò m koyeran. Si m fè yon grenn manti la, m vann devan madanm mwen. Aswè a m p ap jwenn. You know what I'm saying? Donk, m pa t janm pati. Donk, sa vle di ke se pa paske, anfèt, pa voulwa, anfèt, kòman m ta ka di sa la, pa anvi de gagner à tout prix, fò w pa, ou konprann, konn bagay yo deja, ou konprann. M konn Ti Joe se yon gwo komedyen, ou konprann bagay sa yo, e se yonn nan rezon ki fè nou te chwazi l nan I Love You Anne, men fò l fè bagay avèk dozaj, paske le métier, c'est moi qui l'ai. Se mwen ki la, non? Hein? Dan ba ou la, wi. Sou te di l vre. Le métier, c'est moi qui l'a. Kiyès? Kiyès? Sou te di c'est moi qui l'a. C'est moi qui l'a. C'est moi qui l'a. Non, non. Pa gen kouri. Ok. Le métier, c'est moi qui l'a. Maintenant, pour être plus sérieux, Ok. et Ti Joe doit être cohérent. Ok. Paske se pa sèlman mwen menm ki fè konsta a. Ok. C'est le public qui l'a fait. Ok. C'est-à-dire, yo wè Ti Joe t ap vasiye. Men tout adwat agoch la, m ap onèt avè w, wi. Se paske Ti Joe pa politisyen. Or, mwen menm, depi sou. Men ke l rekonèt, li rekonèt. Ke li rekonèt. Ke l rekonèt, wi. Or, mwen menm, mwen nan palè depi Préval jiska Jovenel. Gon matirite ke w genyen. Gon matirite politik ke m genyen. Correct. Je n'ai jamais raté l'occasion de me taire. Mwen toujou konn kilè pou m fè silans. Se sa k fè ke m di w Ti Joe pa t dwe al nan mach la. Li konn tout sa l ta ka di. Li te ka vin mande m konsèy, m t ap di l pou l pa ale. Men pou sa w pa di sa sou tab la? M pa mande èske Alò, sa l repwoche w, ou te dwe di sa sou tab la. Valè pile m pile Ti Joe anba tab la! Anpil, anpil! Non, sa Ti Joe pa ka fè m sa, monchè! Valè pile m pile Ti Joe! E vre? W ap grate pye? Of course! Ou grate pye misye! Valè pile m ap pile Ti Joe, m ba l kout Préval la. Ok. Ok, yo di w non pa ale, ou ale. Prezidan pale avè w, li di w non pa ale. Sa fè 2 moun ki di w pa ale, ou ale. Donk, non men, men Bicha ban m mande w, èske w pa panse paske Ti Joe te yon ti kras sensè oubyen li rekonèt li se atis ki fè. Lè Ti Joe nan palè, lè Ti Joe pa nan palè mwen menm, Ti Joe e prezidan Jovenel avèk lòt atis ke m p ap lonmen non yo. Se nou tout wi k kanpe, nou se d'une seule voix wi. Prez, les choses vont très mal. Bicha reste un ami. Bicha ap toujou rete yon moun ke m kenbe gran nan kè m. Parenn pitit ou. Poukisa? Ah, m okipe vòlè a m di. M okipe vòlè a m di. Mentnan ekoute. M okipe, ah bagay komedyen bagay whatever, bagay. Ah m gen Fedlè, m gen Fefe, m gen valè nèg m gen nan antouraj men Bicha m t al bay bay. Timoun sa t ap tou fèt a giyon l. Tande wè m ap repete l ankò. Ok. Poukisa? Wi efektivman. Bicha mete m nan sinema. Se Bicha ak Kato ki fè m jwe wòl I love you Anne. I love you Anne. Yo te trè byen jwe. E pa kont, se te Edner Jean ki te fè premye kontak la, men a premye moun mwen te pale se te Kato, answit se te Bicha. Yo vin chèche m lakay mwen, yo fòse m jwe yon wòl ke m pa t menm vle jwe. Paske lè m te gad wòl la, m di gèt mesye, m te agrimo, Sa pral gwo sa pral gwo repèkisyon anraje. Epi monchè, le sort a voulu ke nou jwe l e mwen te kontribiye nan siksè fim nan ke m te byen kontan. Mentnan, patnè biznis, patnè biznis, m p ap kite anyen pou Bicha menm la. Paske talè a, li pa t kite anyen pou mwen. Yeah, Bicha di se li k toujou fè pri l, paske Bicha di se li k toujou fè pri l wi, paske se nèg, se nèg, kòmsi m ta di w lè w ap ba l reklam, se li k toujou fè pri l, epi li menm li peye. Wi, men Bicha m toujou fè pri m vre. Men w toujou di m fè yon resi pou 5000 dola, ba w 2000 dola ladan l. Wi, sa e Bicha. Non, sa e koripsyon. Sa e Bicha. Wi, sa e Bicha. Bicha se nèg, Bicha se nèg la. Gade bon, pa gon moun ki pa konn Bicha konsa. Gade, Bicha se nèg k ap demache tèt li la. Gade, demache tèt li. Li bat kò l, li bat kò l, li bat kò l. Hip, gade non, hip, li leve yon kòb. Gade non, tande non. Li leve, li leve, li leve kòb la. Li leve kòb la nan bwat la. Epi wè l rele w sou tèt. Depi w wè Bicha rele m sou tèt, m di wi, m mouri. M mouri. Paske l pral touye m. Tande. Li rele, e piti, piti, vin balo, vin balo. E, kote w pral, nou pral fè yon kòb la, bay, whatever, et cetera. Ok, m fin travay, m filme. Nou p ap pèdi Ti Joe, m kouche tankou yon gwo egare. M al vant, woy, woy. Ok, nou p ap pèdi Ti Joe, nou p ap pèdi, misye di, bon, tande non, piti. E men sa n ap fè, w ap mete w pou 5. Men nan 5 lan kounye a kouman w ap ban m? W ap ban m 2? M di misye gèt. M di bon Micha tout bidjè a nan men w men ou pran 5. Ah, li menm nan ti bò la pa Men sa, se pou m montre w ke, se pou m montre w wè m fè yon blag a sa. Eskize m, eskize m, se pou m montre w, 1, nivo amitye nou, 2, nivo tolerans ke m genyen pou moun. Paske se avèk plezi ke m ba w pase tou. Ke w use mwen kòm yon gwo aktè oubyen kòm yon gran atis, epi ke w fè kòb avè m jan w vle, ou fè sa w vle avè m, e nou gen yon relasyon ki bokou pli pwofon ke sa. Pa bliye sa. Bicha se nèg ki vin lakay mwen, k manje. M ap pral lakay Bicha, m ap manje. Nou pral, n ap pati ansanm. Se zanmi w, se zanmi w. Se zanmi m. Donk se nòmal ke m repete a chak fwa sou entènèt la lè sa fè m mal ke men sa w te fè m. Bicha ou pa ka anpeche m, ou pa ka anpeche m di yon bagay ki fè m mal, ki manje anndan m, ke m pa t atann de ou. Ou gen telefòn mwen cheri. E pa Jovenel ki te fè m konnen w. Nan djòb ou ye a ou fèk sot di ou pa gon bòs. An gran paran ou bat zèl ou di ou pat gon gran bòs men sa w pwouve a la se ke w te gen bòs frè. Ok, ann ale Ti Joseny rapidman. Èske depi aprè asasina prezidan Jovenel Moïse lan, menm si te gen ensidan sa a, donk Mouri frèt, e kòmsi yo t asasinen m tou. Nou menm atis nou pa janm chita reyini pale de l'avenir? Louko, kijan? Louko, kijan ou pral chita pale avèk 2 nèg youn pa vle wè lòt? Ou panse ke se Izo, Ti Lapli, Lanmò 100 Jou, se nèg sa yo sèlman k gang? Atis yo pi gang. Ou pa konn sa k nan tèt yo. Nèg sa yo pi danjere paske ou pa konn sa k nan tèt yo, frè. Donk atis yo pi gang ke Izo, Ti Lapli, Pi rèd ankò. Sa fè 2 atis wi ki mete bagay sa. Se gwo nèg la sou fè la wi. Frè mwen, frè mwen, m pral eksplike yon bagay. Milye atistik la osi pouri ke peyi a. Nèg la fin fè yon reyinyon avè w, lè l rive dèyè do w, li pral di w gon kòb nan men w si w fè sa. Peyi a gate, ou konn kijan l ye? Peyi a vin tankou yon nèg. Mwen sal, m pran yon bokit dlo epi m sal ou, m sal ou, m sal ou, konsa nou tout sal. Nou tout sal. Donk m p ap sal pou kont mwen, donk m sal tout moun. Donk kounye a, si nou chita pale, e se la dega ke nèg yo koze apre manifestasyon an anraje a. Paske la, pèp la vin wè atis yo trè mal. Yo vin wè nou kòm de sousou, san kè, de nèg k ap fè kòb, de nèg k ap dis, de nèg k ap dat. Nou menm, pèp la retire tout kredi l sou nou. Tande, m poko di w anyen, m poko di w anyen. E le pire, se ke malgre ke nou gen estim yo toujou, men se atis yo k fè sa. Paske se nou k al goumen antre nou. Se nou ki avili youn lòt. Se youn ki fè lòt pase. Bon, gad kijan Bicha sot ap kanpe la, l di te gen 12 apot, pami youn ladan yo te gen yon non, e se te, m pa bezwen di l nou konn kiyès. Men se ou k ap fè pèp la rele m Jida. Alò ke w konnen ke sa w ap fè a pa bon paske tu fais partie de l'élite du pays. Ou pa ka ap kraze yon elit parèy ou. Moun ki modèl nan zye moun, fò w pa fè sa. M pa t ap janm kanpe la pou m trete w de ti visye. M pa t ap trete w la a de 100 kolòn. Pi rèd ankò si m zanmi w, se nòmal ke sa fè m mal. Ou pa ka anpeche ke sa fè m mal. E chacun a son tempérament. Tu viens du nord, je viens du sud-est. Pa mande m bliye pou ou sa w fè m. Sitou si w pa janm di m sorry. Paske sa se li ki pi enpòtan. Non, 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 li p ap vin di m, li p ap janm di m sorry. Paske tu sais, ou konn poukisa? La fierté du Nord? Non, se pa la fierté du Nord. Se pa la fierté du Nord. Bicha konprann li ka regle tout bagay an blag. An griyen dan. Tankou, a e frè mwen, bagay, bagay. Non, se pa sa li ye. Lè w blese yon moun, fò w gen kouraj pou di, mea culpa. Joe, monchè, bagay la, li te mennen nou lwen. Bagay la fè nou al pran de desizyon ke nou pa t dwe pran. Monchè, Joe, sorry si gen de bagay ki te di ke m pa t dwe di, sorry man, men m pa kwè sa ka ranplase anyen. Paske avan tou, avan tou, nou se imen, nou se de zèt imen. Vous écoutez Alò, kesyon mwen se Matin ke, Débat. Ou sot di l la, Ti Joe, sa ale mal, trè mal menm, sou Jovenel Moïse, se sa ki te, m te ka di, youn nan rezon ki fè ke ou rantre nan lojik pou al denonse, pou mande, fòk bagay yo chanje. Men, a konpare de lè bagay lan ta prale trè mal lan, a jodi an, bagay lan ekstrèmeman mal. Kisa ki anpeche, menm a tit pèsonèl, m sot di Bichal la, m wè atis yo mouri, yo jis bliye si Ayiti an, yo pran Sendomeng lan kòm yon refij, yo pran Lèzetazini kòm refij, yo bliye si Ayiti an e pou yo li ye. Bicha te di yon bagay ke m trè dakò avè l. Sèten atis, piske men menm mwen la. Sèten atis, piske m la. Men menm mwen la, men menm mwen la, manman m la, pitit mwen la. Sou jan bagay yo ap mache la. M pral di yon bagay, m pral di yon bagay. A ki zye w ap gade sa k ap pase la nan peyi a la? Bro, mwen gen anpil lapèn. Paske mwen wè m pa ka viv nan peyi m. Avan tou mwen menm. M wè pitit mwen k pa ka sot deyò al monte yon bekàn. Mwen wè kèlkeswa klas sosyal jodi a fò w gad tèt ou pou di tèt ou shit sa m fè la. Paske jodi a si n ap chèche koupab, m pa kwè se atis pou n vire gade. Okontrè, ti sa k rete a nan nou an kòm amou pou peyi a, kòm sa nou ka bay, kòm reyonman ke nou gen anndan sosyete a, pi bon bagay ki ka fèt la jodi a, se pou n ta di youn lòt, guys, padon wi man, men ann sove peyi a, ann gade pou n wè kisa, e se tout sektè k pou ta fè l. Tout sektè k pou ta fè l. Paske mesye nan sa nou ye la, konprann byen, li pa ta ka pa vin pi mal. Ann bon egzanp mesye. M toujou di sa tout kote m pase. Se yon bagay grav wi k ap pase la. Tande, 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 tande sa m pral di w. Nou kon, kijan bagay yo rive la? Ann kòmanse pa gouvènans. Depi apre 86, mesye, n ap travay pou sa, pa vre? Kalite dirijan nou yo ap diminye. Nou travay di pou sa. Kalite pwofesè lekòl nou yo ap diminye. Gon pakèt bagay k ap lache priz. Donk, dane an ane, l ale. Men m pral nan yon lòt bagay avè w. Ann al nan zam nan, ann al nan gang nan. Paske menm sa se yon sijè ki enterese m. Chak jou n ap pase deyò a la, Louko. Chak jou n ap pase deyò a la. Nou wè de timoun 5 an, 6 an k ap mande. Men nou pase, nou bay yon dola, epi n ale. Men pèsonn moun pa janm wè ke timoun sa a yo nan inivèsite nan lari a. Yo pa menm nan kindègadenn, yo pa menm nan lekòl primè, ni segondè non. Se nan inivèsite yo ye. Lari a ap aprann yo, lari a mete yo nan inivèsite ki se kisa? Fimen tinè, rale tinè, fimen bòz. Youn ap vole, ap vole sou do lòt leswa. Timoun nan ap anrejistre de done paske sèvo w anrejistre done. Pèsòn moun pa janm reyalize kisa yo pral ye nan dizan, nan kenzan. Pèsòn moun pa janm reyalize ke Izo gen 24 an. Sa vle di, lè l t ap gad Amaral, lè l t ap gad John Wilmé, lè l te konn ap gade bagay, ki laj li te gen? Li te gen 7 an. Mentnan, kesyon pou nou poze a, Nou prale ankò pi mal, poukisa? Paske gade ki timoun 7 an, 8 an k ap vle Izo demen maten. Donk, men se la, se la ke n ap pale, paske pwoblèm nan, se sa nou konprann, e se jan sa m konprann li, e se jan sa mwen vle ke nou konprann li tou. Pa gen anyen k ka fèt a yon bagèt majik. Pa gen anyen ki ka fèt avèk yon bagèt majik. Atann mwa, atann mwa cheri, atann mwa cheri. Pa gen anyen k ka fèt avèk yon bagèt majik. Pa konprann Ariel Henry ka leve le pti dwa la epi l ping, peyi chanje. Yon lòt prezidan pral vini pling. Paske li gentan pouri deja. Guys, kèlkeswa peyi a se yon plan ke l ye. Ou drese yon plan, ou di tèt ou, m ap fè yon travay jodi a nan 10 an m pral revize l, aprè 10 an, men ki jan m pral ye aprè 20 an. Donk toutotan w pa gen plan pou li. Ke l toujou di nan Maten Deba. Ou pa gen anyen w ka fèt la. E se sa k fè m pi tris. Paske se pa yon bagay ki ka rezoud kounye an. Guys, m ap di tout nèg sa, m pa konn sa m ka fè le jou m pa ka bay pitit mwen manje. M p ap kritike ankenn fi deyò a k ap gen 5, 6 gason, k ap brase 15 nèg nan lari a pou yo okipe pitit li. Oubyen pou l al lekòl. M pa ka kritike yo. Nèg ki pran zam nan tou mesye fò n reflechi a sa. Wi m dakò delenkans lan anraje, e pa pran m ap pran pou yo. Men mesye fò n konprann tou kontèks peyi a fè ke nèg la pa janm konn lòt bagay ke sa l ap fè a. Paske sèvo lòm anrejistre done. Depi w piti, yo aprann ou papa, manman, granpè, frè, lanowèl, legliz, bò isit bò lòt bò. Nèg la leve nan yon geto, kote ke lè yo bay 10 goud la, se la lwa di pli fò. Se nèg ki pi gran k kase djòl tout nèg ki kenbe 10 goud la k pa bay youn. Donk se vyolans. Lè nèg la leve yon kote, yon kadav atè a, li sot lekòl, se la l manje. Lè l antre lakay li kounye a, l pa jwenn chodyè a, se deyò a l sòti epi l ap gad bouch moun k ap moulen. Ou pa konn kisa sèvo moun sa ap nouri. Donk se rezilta sosyete nou an la jodi a. E nou, m pa konn si n ap gade sa, Louko. M konnen w lontan. Si w fè yon ti vire gade dèyè, w ap wè se pa menm moun yo ankò ki gen nan peyi a. Non, se pa menm moun yo. Non, non, ditou pa. Non, ditou. Nou pa gen menm kalite moun yo. E pa menm kalite moun yo, monchè. Mesye, m pral di nou bagay. Si sa k rete a, li pa anpil. Gen de bagay jodi a anndan sosyete nou an ki se yon vè dlo. Donk m gen pli, m gen dot cha a fwete. M gen plis bagay pou m fè ke okipe bicha k ap rele m. whatever sa l vle a la, anndan la. M ta renmen vin nan emisyon sa a jodi a pou nou pale de peyi, pou nou pale de lòt bagay, pou nou pale de fiti, e non etènize m sou de bagay ki p ap itil m anyen. N ap fè yon lòt envitasyon. Paske sa pa menm anyen, li p ap rezoud anyen. Sèlman alimante zen, sa se premye bagay ki genyen, paske sa nou pral di yo la, ou pral tande tout blogè yo la nèt. Se koupe ti moso, mete, e Jida, li te di lòt la Jida, li te di this, li te di that. Men menm mwen te di l, ah wi, ou trayi atis, ou pa t gen kouraj pou di prezidan sa ale mal, eksetera, ou di w ap trayi kan, men sa pa vle, yo pral koupe pati sa, yo pral fè sa yo gen pou yo fè ladan l. Dezyèm bagay l ap pote, se klè, se apresyasyon piblik la k ap kraze de pli zan plis. Okontrè, m ap fè Bicha konpliman, il a été très gentil, li pa fè anyen de tè a tè, mizapa komedi l yo, men sa se di Bicha, pa gen pwoblèm. E men menm tou, m pa maltrete Bicha la nan emisyon an, m pa di anyen. Mwen te trè, mwen te trè, mwen te trè kategorik nan sa m ap reponn nan, trè fèm e trè serye ladan l. Kiyès ki sanble pi trèt la? Ant yon nèg ki te reyini, ki gen yon mo avèk atis parèy li, ki pa vini 2 jou anvan manifestasyon an, e misye pou koz, misye di m o wi l te di ke l te mande kòb, jamè misye pa janm di sa. Ce n'est pas vrai. Dayè pandan misye ap pale a gen yon pakèt moun k ap rele m nan telefòn, atis parèy mwen k ap di mesye, Bicha gen grenn. Men, écoute, c'est un comédien, mwen dakò l. Écoute, je n'ai rien, ban m di w. Jiskaprezan m ap pale avè w la la, ban m fin di sa m ap di a, kiyès ki pi trèt? On nèg ki te pran on desizyon pou l te atache avèk on gwoup de atis ki pa la, on nèg k ap travay nan palè ki pa gen kouraj pou l di ke sa va mal, ke li pa ale nan on manch paske li atache avèk on klan, kiyès nan nou ki pa respekte modòd la la? Kiyès nan nou ki pi moun? Si n ap pale de moun jodi a, kiyès ki pi moun? Y ap pale de Kapwa, bon, I'm sorry, m frekante de Kapwa ki trè kouraje. Gen de Kapwa, m konnen yo fidèl a non yo, m konnen yo fidèl a who they are, kote yo sòti, eksetera, patati patata. Bro, w ap mal reprezante moun Okap la. Paske moun Okap, jisteman, si te gen yon moun ki gen de vizaj, e pa t sa l te ye. E te sa te youn. Kounye an, mentnan, ekoute. Now, Lè mwen rive anba a, ke mwen wè pankat, bagay, whatever, etc., m fè ak de prezans lan, yo pa janm wè m ankò. Next bagay ke mwen menm mwen di. Ou fin fè entèvyou a ke ou vin sipòte Izolan. Wi, egzakteman. Mwen monte sou cha a, m gade jan bagay la ye, m al devan cha a, mwen wè pankat, bagay, etc., m di, ah, kèt, opozisyon enfiltre nou. M di bon, gran koken yo vòlè manifestasyon an nan men nou. So m di bon, mesye m ale, m ale. Mentnan, lè Izo li menm vin ap fè dezyèm nan, m di misye tande, nou t ap òganize yon manch dèzatis bro. La a jodi a, men nou sou dezyèm manch, m pa ladann. Ou te klè avèk Izo? Mwen di misye kareman, mwen di misye yo, m panse ke n ap kite kad kote nou te ye a, demach la, demach nou an pa kòrèk. La kounye a pou n al antre nan yon kad politik. M pa gen wouraj politik, m pa gen bagay sa paske mwen se yon mizisyen. Mentnan, aprè la marche, ann al la kounye a. Wi. Les réactions, sa yo te ye? Les premières réactions. Bon, les premières réactions, se te ekstwòdinè, atis yo fè yon bèl bagay, nou te dis, nou te dat, paske pa m di w, pa t gen tout renmen Jovenel sa tou non. Non, pa t gen tout renmen Jovenel sa yo non, k ap pale la, nèg k ap met tèt yo deyò la, alepòk, se te kache tout nèg t ap kache. W ap pale Bicha? Oh, tout nèg nèt. Te kache, tout nèg te nan kache nèt. Pami, oh. Tout nèg te nan kache paske yo t ap kritike Jovenel. Tout nèg k ap met tèt yo deyò, èske Bicha te nan kache? Men nòmalman, tout moun te nan kache. Bicha te gentan lage Jovenel? Oh, oh. Non, m pa di misye lage Jovenel. M pa di misye, tande, m pa di misye, m pa pral di ke misye lage Jovenel. M pa ta pral di sa. Men m di w, il n'a pas, il n'a pas su être courageux pou l di tèt li, jan w wè l ap bat lestomak li, ah, mwen, mwen, je suis derrière, sa se le comédien qui parle, m pa gen pwoblèm a sa, m pa gen pwoblèm. Men jiskaprezan, nèg, nèg ki, nèg, nèg jiskaprezan ki gen grenn nan men l la, paske m pa janm kite peyi a, m pa janm ale, si Bicha tounen, m panse ke se pa, pa gen lontan Bicha tounen, paske tout nèg jete yo. Ah, Bicha te jete li? Oh, tout nèg te jete yo nèt. Pa gon nèg ki ret la, malgre tout kritik, tout frap mwen pran, malgre tout sa pa dakò. Paske gade, gon bagay mwen dakò. Gon bagay ke m ap dakò. Sa enpòtan. Gade, Bagay la di l ret la. M ap dakò. Bagay la di, m ret la. Bagay la pa bon, mwen la. Paske mwen menm mwen se yon moun ki gen ideyoloji pa m, mwen gen konviksyon pa m, mwen gen afè pa m ke m kwè ladan l. Premyèman, Kisa ki di ke si w nan kan, ou pa ka al nan manch k ap fèt pou yon peyi? K ap mal mache. K ap mal mache. Men, mesye, antre nou, ekskize m wi, ekskize m wi, mesye, ekskize m wi, mentnan, kounye a m pa kont, m pa kont reyaksyon politik la. Kote ke tout moun t anvayi m, tout moun pran m, pran foto m, met a Dimitri, ba, paske sa se de kou politik. Ou bay nèg la yon frap, oubyen nèg la santi l pran frap, l ap reyaji, sa se nòmal. Mentnan, mesye, ann antann nou. Se atis mwen ye. Men si m se yon atis blan, men fò m gen kè. Fò m gen kè lè m gen desizyon pou m di ok m te pran yon desizyon. Wi mwen respekte Bicha wi paske li rete nan kan l. Men m ap di l tou ke l trayi atis yo tou. Paske si w pa t ap ladann, ou pa t ap ladann ditou. Ou pa ka fin pi cho. Dayè premye moun ki te pale nan radyo se te Bicha. Premye moun ki te pale nan radyo Zenith. Wi, chonbandman total! Nous ne voulons pas de président, ni l'opposition. Nan radyo Zenith, mesye, tout nèg te konnen. Jiskaske tout atis rele anmwey anndan. Ricky, tout nèg di mesye. Ah, mesye, tande, tout nèg di mesye, sa k pase Bicha la? Bon, nou di nou p ap pale a pèsòn, nou p ap fè entèvyou, nou p ap pale, n ap kite manch la pou l sen e sov, pou nou prezève modòd atistik yo, paske kisa? Se pa nou sèlman ki te nan manif la. Te gen yon pakèt lòt atis, pa egzanp, yon atis tankou Roody, misye te vin nan mach la paske se te yon mach dèzatis. Men l pa t vini paske se te yon mach pou afè politik. Te gen yon pakèt nèg ki te apolitik ladan l. Kòrèk. Ah, non, non, ah, nou pa fè. Ou la? Ou konprann? Non, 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 deja, non. Deja nou pa fè konfwontasyon. Non. Ann avanse. Ann avanse, ann avanse. Non, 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 non. Non, nou pa, non, nou pa, nou pa fè. Men se sa, mesye, se sa. Non, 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 non. Lè misye t ap pale a, m pa t la. Bicha, non, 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 tann, tann, Bicha, Bicha. Non, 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 Bicha, ann kite, talè, talè. Non, non, monchè, non, monchè, non, non, non. Non, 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 non. Mezanmi. Non, tann Ti Joe fin pale. Non, gen erè! Non, tann Ti Joe fin pale, Bicha, talè, talè, talè. Ok. Ann pa fè dezòd. Ti Joe chita. Poko mouri. Non, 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 non. Ti Joe, Ti Joe chita. Wè, Ti Joe te la. Wè, Ti Joe te la. Maten Deba ap fè bagay yo. Ti Joe kite w fin pale, apre sa l pale. Tande, fon ti tan, fon ti tan, mon frè. Kite, kite Ti Joe fin pale. Fon ti tan, mon frè. Ti Joe, bon ti Joe. Fon ti tan, fon ti tan. Wè, Ti Joe te la. Nou va fè l ansanm. Li tann ou fin pale. Li tann ou fin pale, apre sa, donk, li fin pale, ok? W ap tann Ti Joe, w ap tann Ti Joe fin pale, apre sa, w ap antre. Pa gen pwoblèm. Non, non, pa gen pwoblèm. Non. Tande, lè w t ap bay, talè, talè, lè w t ap ban m frap mwen yo, ou pa t pale. M te ankese yo, m pa t pale. Trè byen, trè byen. E m te ba w le chan lib pou m pa enfliyanse w. Se vre, se vre, se vre. Pou m kite w pale. Men m pa gen moun nan nou k ap fè manti la. Pa gen youn nan nou k ap fè manti la. Just ou t ap pale, kite m pale. Ou t ap ban m frap, m pa t la. Lè m ap pale kounye an, kite m pale. Bicha pou pa gen goumen, kòdonatè. Ou p ap vin, gade, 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 Bicha, sa Bicha vin fè la, sa Bicha, Bicha santi m ap rive sou li la, Bicha just antre la pou l montre kòmsi pou l, pou l, pou l, pou l gate bagay, pou l gaye wonn nan. Pa gen bagay konsa. Non, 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 pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Ou sot ban m frap, ou sot ban m frap, m pa t dwe. Kounye an, m ap pale, kite m pale. Bon, Bicha, non, pa gen bagay konsa, m pa t la. Atansyon, Bicha, ou pa pale la. Non, m pa t la. W ap pale lè Ti Joe fin pale nèt. Ah, gade. Ou dakò? Gade. Pran kaye pou note. Louko. Ebyen, ok. Louko, tande, ban m di w. Lè n ap fè, lè n ap fè yon entèvyou, pa vre? Tande, lè n ap fè yon entèvyou, kèlkeswa moun ki nan entèvyou a, ke w ap pale de li a, li enfliyanse deba a. Se klè, se klè. Ok, dakò. Donk, kounye a, m ap mande Bicha, silvouplè. Kite estidyo a. Silvouplè, ret deyò pou pa enfliyanse deba a. Paske m pa ta renmen m ap di yon bagay pou a, a, a nan mikwo e pou gate sa m ap di a. Paske m pa k fò sa. Non. Ok, Bicha, al devan la. Non, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Non, w ap gade televizyon. W ap gade televizyon. Wi, gen, gen, gen. Sa e sinema. Bay Bicha tout volim deyò. C'est le comédien, c'est le comédien. C'est le comédien. C'est le comédien, c'est le comédien. Bay Bicha tout volim deyò. C'est le comédien. C'est le comédien, c'est normal. C'est le comédien, c'est normal. Bon, se maten deba. Pa gen pwoblèm. Mentnan. Wi, ou te di m Bicha fè deklarasyon nan radyo Zenith. Wi, premye moun ki pale. Li pa nan fè bagay. Premye moun ki pale. Oh wi, wi. E bagay, nou vle chambardement total. Ke nou pa vle dis. M di Bicha, sa w fè la? Nou di nou p ap pale, nou p ap fè entèvyou. Nou di nou pa pral nan pale a politisyen, bagay epi whatever, etc. Se nan menm sware sa ke nèg yo di m, prezidan voye rele m lakay li. Prezidan Martelly oubyen prezidan Non, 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 prezidan Jovenel. Ok. Aprè la marche? N ap pale lavèy. Non, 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 m ap pale lavèy. La nou nan vèy manch la. Mwen di mesye, nou te di ke nou pa ta pral kay pèsonn, nou ta pral rantre kote pèsonn, mwen lakay mwen. Dayè, prezidan pa t janm te envite m lakay li. Prezidan pa t janm te konn, m pa t janm te konn al kay prezidan. Nenpòt lè n ap wè, nou wè nan biwo l oubyen whatever, eksetera. Men, poukisa se aswè a anvan mach la ke nèg y ap rele m pou yo di m ke prezidan ap rele m? Alò ke m fè 2 jou m pa wè nèg yo. Donk, se poutèt sa m pa t ale dayè. M pa t ale paske m te fidèl a sa nou te di a. M se yon nèg a prensip. Sa nou di a, nou di n ap fè A, B, mwen fè A, B. Paske sa se pa t yon desizyon ke mwen te pran, se t yon desizyon dekip ke nou atis yo ke nou te pran. Donk, osi senp ke sa. Mentnan, wi, ale. Mentnan, aprè la marche, e gen tout reyaksyon yo, gen yon rekiperasyon ki fèt, ke se swa di kote de lopozisyon oubyen di kote dè zatis. Nan ki moman ke w ap vin kwaze avèk prezidan Michel Martelly pandan ke w te anonse l ke w pral nan mach pou l te Non, mwen pa t ko rankontre avè l. Misye se sou entènèt wi l di bagay la, pandan l ap jwe yon bal. Wi, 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 wi. Men lè nou vin rekwaze apre, misye di m tande, politik se konsa l ye. E frap politik la se konsa l ye, brother. Sa vle di ke ou fè sa, men m ap fè sa, ou te di m ou pa t al nan manifestasyon an, yo di m ou fache, yo di m manman w fache. M di prezidan, m pa fache pou nangyèt manman, paske m ap di w sensèman, kòm atis, chak jou moun joure manman m. Sa depann sou ki ton e ki jan, e kiyès ki di l, e kòman moun nan fè l, nan ki kontèks li fè l. Men la sèl choz, m trè fache paske m tande ke nou di ke m touche kòb pou m te fè manifestasyon, se te pa le bi. W ap jwenn sa. Wi, egzakteman. Mwen di misye, e m te di misye sa a de non machin. Mwen di misye sa. Paske m pral eksplike nou yon bagay. Anpil moun pa konn istwa m avèk prezidan Martelly. Prezidan Martelly fache avè m pandan tout prezidans li. Li pa janm gen bèl lè avè m, menm si li toujou ap di m se pitit gason l, m dis, m dat, m bò isit, m bò lòt bò. Pandan 5 an. Paske m pa t patisipe nan kanpay ni. Mwen pa t vle antre nan politik, mesye. M pa t vle sa. Se paske m ap, ankò yon fwa, miz an kontèks. M antre al nan kanpay Jovenel paske peyi a t ap travèse yon moman difisil. Nou te fè 2 zan san eleksyon, 2 zan lòbèy ap kontinye, eleksyon pa ka fèt, premye tou fin fèt, lòbèy, m di mesye, si men menm kòm atis, m pa antre dèyè yon kandida pou m fòse moun yo, pou m anbale moun yo, pou m derape yon bagay, m pa ka fè l paske se la m ap viv. Sa se te la premyè rezon. Ok? Donk mentnan, ann ale, èske gen lòt kesyon, nou gen lòt bagay n ap di? Mentnan, ban m di nou. Mentnan, ban m di nou. Bicha soulinye talè a ke mwen fache paske li di ke li te mande kot lajan manifestasyon an fèt, ke m pa bò isit, bò lòt bò, ke Martelly te joure manman m, ke m pa t dis, ke m pa t dat, ke m bò isit, ke m bò lòt bò. Ou pran l pou bannann mi. Enhen. Men, à ce que je sache, Bicha n'est pas un ennemi. Si Bicha sot di la, malgre se manti l fè, ke m te ba l e pwopoze l parenn pitit li, ke men m pa janm konnen paske men tou lè 2 parenn pitit mwen yo, men yo la. M gen 2 pitit, men kiyès ki parenn yo? Men l la, men l devan nou la, Ton Jeff. E Ton Jeff ki batize tou lè 2 pitit mwen yo. So, m pa ta ka kite, m pa ta ka kite Ton Jeff ke m leve avè l, ke m grandi avè l, ke ou menm Louko ou konn istwa m a Ton Jeff depi anba lavil, pou m ta bay Bicha parenn pitit mwen. Premyèman, sa se t on komedi. Pa janm gen bagay konsa. Pa janm gen bagay konsa. Jamè. Pa gen bagay konsa. Jamè men m ta fou. M ta fou pou m bay yon nèg tankou pitit la t ap tou sòti yon nèg k ap griyen dan l tout kote. Se t ap sòti yon nèg gade, ou wè tout bak kò la. Je suis du cap, je suis du teyat wi. Teyat, komedyen an la. Woy, ou fè va la li, l ale. Gade, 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 m pral ba nou blag, m pral ba nou blag. Men nan, men sa m vle di Bicha. À ce que je sache, ou te pwopoze m antre nan I Love You Ann kijan? Pa telefòn. Answit nou te rankontre. N'est-ce pas? Wi, anbasad amerikèn. Ok. N al nan anbasad amerikèn, men kòman? Pa telefòn. Epi answit nou rankontre. Mesaj kowona. Nou p ap pèdi Ti Djo, nou p ap pèdi Ti Djo. Ok, pa ou te kwaze m on kote. Ou te wè avè m on kote. Poukisa se sou entènèt ou di ke w te mande m kot lajan mach la te ye epi m pa t ka reponn? Poukisa se sou entènèt mwen aprann sa? Donk se sou entènèt ke l mande w sa? Men non, men se sou entènèt ke li di sa nan yon entèvyou. Nan entèvyou, trè byen. Bicha gen telefòn mwen. Bicha ka, e se youn nan rezon ki di, ki fè m di misye sa menm, mwen te di misye ke m p ap pale avè l. Lè w zanmi yon moun gen de bagay ke w pa fè l. Atis yo ke n ap pale la, ke te youn ap kalonnen lòt la, se de moun youn konn telefòn lòt. Alò pou listwa Ou te ka just di m, ou te ka just di m, Joe, kote sa? Non men Bicha di l te mande l non. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa m di w. Pa gen bagay konsa. Sa Bicha di maten la. Ah bon m di w. Sa Bicha bay la. Ah bon bon menm bon m di w bon m di w telefòn m ap kraze atis ap rele m ap di m mesye Bicha sa gen sou li. E se pou m montre w. Donk sa vle di ke bon m di w. Mwen konprann Bicha paske se yon deba l ap fè. Se yon deba l ap fè. Se yon deba l ap fè. Fò l genyen deba. Mwen, m pa vin pou m defann tèt mwen. Paske m ap di Bicha, si se foli rezon Bicha genyen, Bicha, ou gen rezon. Men la sèl choz, ou repete egzakteman sa m di yo e se laverite. E j'assume. Se pa sou entènèt ke m te dwe tande, si w se zanmi m, si w se whatever, gen de bagay se pa sou entènèt pou m te tande yo paske w gen nimewo telefòn mwen. Osi senp ke sa. E kounye an, mentnan, èske mwen menm mwen kenbe fèm sou pozisyon an? Èske m ap janm patisipe nan yon demach ke atis yo ap òganize, mwen menm m ap di w kèlkeswa pwojè a m ap fè l a tit pèsonèl. Lòt jou te gen yon siklòn la, m fè l a kreyòl avèk gwoup mwen, m pa t met atis ladan l. Ou konn poutèt kisa? Mesye, nou pa konn kisa sa koute lè w kanpe lakay ou epi moun ap kalonnen w. Ke misye sot rele m la, l ap rele m Jida. Alò ke vrè Jida, tout moun jodi a la, atravè sa m te di yo, on nèg ki fin fè reyinyon atis, ki dakò, ki patisipe, ou deside, ou pa, yo pa wè w ankò, ou pa bay rezon an. Dezyèm bagay ki genyen, menm si tout va mal dans le pays, mesye, paske menm mwen gon konsyans, sa se moun mwen ye a. Tout n'allait pas, paske m di nou sa wi, tout Ayisyen vin renmen Jovenel, e lè malerezman l pa la a, kòm se le ka. Menm jan mwen menm e lè m mouri nou pral konn valè m. Menm jan e lè w mouri yo pral konn valè w. Men pa kont, tout allait mal dans le pays. Donk fòk m te gen kouraj pou m te di prezidan sa e m te di misye sa. E m al nan manif la paske jisteman se te yon inisyativ de atis, se atis yo t ap fè l. M respekte metye m mesye. Mesye m respekte metye m, mwen valorize metye m. E se youn nan bagay, kòm Bicha sot di m talè a se coach mwen l ka ye. M ap di Bicha yon bagay. M respekte w anpil. Alò, li ka coach ou, li ka coach ou sou le plan politik. Ou ka coach mwen. Paske gen yon wouaj politik mwen pa genyen. Ou se yon nèg k ap travay nan palè, ou konn tout tou, ou konn tout bagay, ou konn tout rakwen, tout vire pou w ye. Men ekoute, ou pa fè pwofitè tou. Gen de sitiyasyon pou w sove tèt ou, ou pa tiye tout moun nan bato a. Paske lè sa a se mechanste ou fè yon pakèt moun. Mwen pran frap la e m dakò m asime l paske ou konn poukisa m pran frap la, m se Ti Djo Zeni m ka pran frap la. Men lòt atis yo pa t ap ka pran frap la. Je me suis sacrifié pour les artistes. M pot non Juda pour les artistes. Ok, jodi a Ti Djo Zeni, Ou konprann kote m ye avè w la? E mentnan, e m ap klè, m ap klè a tout moun. M ap klè a tout moun. M ap klè a tout moun. Jiskaprezan, lòt jou la a m te gen yon deba avèk Izolan sou sa. M di Izo, ou wè bagay politik sa a m p ap janm antre ladan l. Nou gon pwojè nou pral fè ansanm, m di misye wè si gen politik ladann m pap janm, misye di m ki bagay politik sa, mwen menm m pa nan bagay konsa ankò menm, m pa dis m pa dat, sè ke nou tout aprann de leson an. Mentnan ekoute,